Ou santi w debousole? Ou anvi touye tèt ou? Poukisa ojis? Paske w pa reyisi nan egzamen leta? Men non! Se nan yon egzamen ke w echwe, se pa nan lavi. Ou santi w dekouraje? Ou santi w pa menm moun lan? Poukisa? Paske yo fenk revoke w nan travay la? Men non! Jodi a, mwen vin di w ke lavi w merite plis ke sa. Ou fè plis efò pou w kapab jwi de lavi w. Gen moun ki konte sou ou, menm moun ki pa di w sa, paske w pèdi yon èt ki chè, ou santi ou menm egzistans ou pa merite mye ke sa. Men non, viv dwe eksitan. Gen anpil moun ki konte sou ou, fanmi w, zanmi w, menm moun ki pa di w sa. Gen moun k ap gade efò ke w ap fè, gen moun ki pran w kòm modèl. Alò, ou imajine ke ou menm ki abandone, moun sa yo k ap swiv ou an ki reyaksyon yo? Men non, ou dwe itilize chak grenn difikilte ke w rankontre kòm esans pou w bouste kamyonèt lavi w. Jodi a, mwen vin di w ke viv dwe eksitan. Viv pou chak grenn efò ke w fè yo pou kapab benefisye de yo. Viv paske jou yo konte. Menm jan dikton an di l la, viv dwe eksitan.